Se lamizè, se plenyen, se tout sa k pa bon sèlman k ap tonbe sou nou. 17 oktòb la nou gen chans pou nou chanje sa. Mwen vin mande n ede m chanje sa, pèp ayisyen, pou tèt nou. Pou mesye ki nan Viv Ansanm yo. Mwen tande n plizyè fwa, nou di se viktim e se viktim nou ye vre de mesye yo. Se yo k ame nou. Se anbasad yo k ame nou. Se boujwazi pouri a ki ame nou. Se klas politik la ki ame nou. Men zam nou an, m te tande n te di yon fwa, li lè li tan pou nou vire l sou moun ki te ban nou l lan. Jodi a m lanse yon apèl pou nou. Peyi a bezwen nou. Malgre tout pasif nou kab gen, malgre tout mal nou kab fè, li pa janm twò ta pou byen fè. E peyi a bezwen n la. Zam ki nan men n nan, sispann panike pèp la. Kite pèp la vake a okipasyon l. Kite moun sot nan Grandans monte nan Pòtoprens. Kite moun sot nan Nò, nan Plato Santral rantre Pòtoprens pou yo fè travay yo. Zam yo te ban n nan, vire tèt li sou yo. E ankouraje pèp la. Ede pèp la pou l sòti 17 oktòb tou. Lè sa a n a wè vre ke w ap chèche redanmsyon. Lè sa a n a wè vre ke w vle chanjman an. Ke se yon viktim ou te ye vre. Donk zam nan, bouch zam sa a, ènmi ki te ban nou an, ènmi peyi ki te ban nou l lan, delenkan ki te ban nou l lan, vire l sou yo. Pou Ayiti, pou peyi a, nou tout Ayisyen, 17 oktòb, ann pile beton an. Pa pou n danse, men pou n vizite yo. Nou pral nan biwo yo, nou pral lakay yo. Fòk nou konn kay yo, fòk nou konn biwo yo. E pou n di yo nou bouke. E pou n di yo kite peyi a. Bay Ayisyen serye jere peyi a. Mèsi.